Fòs foutbòl se inite. Se poutèt sa, Paryaj Lakay ansanm avèk Federasyon Nasyonal Foutbòl Ayisyen an deside mete tèt ansanm pou sipòte seleksyon nasyonal U 17 nou an ki pral reprezante nou nan Koup Dimond nan peyi Qatar nan novanm 2025. Fòs sa pa sifisan pou men. Se poutèt sa, Paryaj Lakay deside louvri yon espas sou sit li an ki se www.paryajlakay.com pou tout moun ki anvi mete men nan pat la. Chak don ke ou pral fè, se pral yon pas desizif pou n fè gòl. Se pral tankou ou pral sou teren an avèk ti mesye yo. Se pa sèlman 11 jèn ki pral jwe, men se Ayiti. E douzyèm jwè a, se nou menm. Epi, pa bliye, nou se yon nasyon, nou se yon ekip. Epi sa w tande a, foutbòl pral brase!